Yè, e de grenn antèman pou m te fè. E pa t yon sèl antèman. Donk, de grenn antèman. Se de moun pou m te met nan sèkèy la, m antere toulède yè. E pa t Bèlris sèlman ki te sipoze antere yè. Te gen yon lòt moun ki te dwe antere. M regrèt lè m fè jounen an, bagay la domine mwen. E Madam Martine, quel genre de mère es-tu? Quel genre de femme es-tu? Pou yon ti demwazèl ap sibi vyolans psikolojik avèk vye pawòl sal k ap sòt nan bouch deranje mantal yo bay pou Bèlris la, epi ou menm pou ou gen dwa se bò kot Bèlris ou kanpe. Ah monchè ou pa fè onè avèk Martine yo hein. Ou pa fè onè a Martine yo ditou ditou. Avan w al travay maten an map mande w quel genre de mère, quel genre de maman es-tu? Ou gen kouraj pou ap di pitit la fèmen bouch li, li pa gen dwa pou l ap bay repons. Ah se konsa ou ap defann on pen epi w sakrifye w ou menm kòm fanm, ou sakrifye tèt ou. Ah si yo di m ou fè sa k alamòd la pòti pòta pou direktè Bèlris m pap di manti non. Byen ke w poko al Dubai men m pap di manti. Paske nan yon sitiyasyon konsa m ka konfrann w ap defann pen w men antre nou direktè w ap vekse yon ti demwazèl, timoun a laj de pibète k poko menm gen laj majè, avèk de pwopo malsonan, avèk yon trivyalite san limit, yon nèg trivyal nan eta sa, epi pou se li ou defann, sou pretèks pou ka kenbe djòb ou nan lekòl la. M regrèt yè m pa t tou chante antèman w. Se nou de a pou m te met nan sèkèy la. Men, anfen. Devan yon kafou konsa, Guerrier, ou pa ka di B pa di C. M ka konprann w ap travay nan lekòl la. Men prefere w te gade yon silans, omwen m ta entèprete silans ou an, pa vre, Guerrier? Chak moun ta entèprete silans ou a nan fason pa w, ou ta kite yon mwayen pou defann tèt ou. E si w te yon bon mère de famille? Men ala nèg materyalis tou e Bèlris sa byen ke antèman l chante deja nou pa dwe tounen sou men il faut laisser les morts ensevelir les morts men misye vanite anpil yon ti dlo tonbe sou yon biwo pou Bèlris afiche konpòtman sa pa gon machann pwason ki gen pawòl lèd ke Bèlris yon ti dlo sou yon biwo mezanmi. Bon e si timoun yo t al kanpe bò machin Bèlris la, si l gen, te gen yon ti fwotman, pa egzanp yon sentiwon ta fwote nan kò machin Bèlris la, li t ap tire elèv sa mèt la. Donk, madam, m ap di w ke a chak fwa ou nan yon sitiyasyon ou wè sa k pi fèb la an danje, toujou bat pou w kanpe bò kot sa k pi fèb la. Prefere w te fè silans. E m ap tou pwofite di w, Madam Martine, quand vous vous faites aussi plat qu'un ver de terre, ne vous y étonnerez pas lorsqu'on vous marche dessus. Kòz sa w te pran pou te ede Bèlris sakrifye ti adolesant lan, Men m ap mande èske w manman, èske w se yon manman e ki jan de manman w ye? Èske w ap janm manman tou nan vi w? E si w te gen diyite, pèsonalite avèk karaktè, w pa t dwe met pye w ankò nan lekòl sa a, paske w ede Bèlris nan bas zèv li a, nan bagay malonèt ke l t ap fè nan tèt lekòl sa a, kolèj sa a, nan Nerèt, nan Petyonvil. M pa fyè de ou ditou, ditou, Madam Bèlris, an fonksyon de konpòtman ke w te afiche a. E n ap tou di a direktè lekòl sa a, li gen chans yo pa ban m non lekòl la. M kwè nou tande radyo a anpil, fè ti demwazèl la tounen nan klas li pou nou san grate tèt. On ti demwazèl, on pwofesè, m tande Guerrier bay on sirad nan tèt. Pwofesè yo, bagay paran pa janm fè sou pitit yo. On vye pwofesè sirade on demwazèl. Demwazèl la di pwochèn fwa w fè m sa, m ap fè Bòb se konn sa. Epi l al nan direksyon an, l al pote plent pou demwazèl la, epi direktè lekòl la voye demwazèl la al lakay li vrèman? Mete l deyò nan lekòl la pou Bòb se pa konn bagay la? S on moun aletranje k voye voice lan bay pdg nou, pdg transfere m voice lan, men malerezman, bon erezman pou lekòl lan, paske si l te di m non lekòl la, se yon lekòl m t ap tou fè ministè a limen pwojektè sou li maten an, Kòm yo pa bay non lekòl la, direktè lekòl, ou menm pwofesè a te vin pote plent pou demwazèl la, l te bay sirad nan tèt ki te di si l fè l sa ankò, l ap di Bòb se sa, nou mete l deyò nan lekòl la, mande w! Brèf, san delè, tout afè sesant, rele paran ti pitit la pou mennen l lekòl bonè bonè maten an. Ou tou jwenn chans lan, m tou pa site non w, m tou pa site non lekòl la. N ap vanse Guerrier Pierre. Wi. Enben, nou prale Ozetazini.